bonswa. Sa depan de lè n ap gade videyo a. Se zanmi nou Nex Yon Sèl Kontwòl nan kay la ki vini pou li vin pale nou de pwojè yon papa dezespere mouri pou pitit fi li a ki gen yon lòt tit, se mizè yon papa pase pou pitit fi li. Jis pou li esplike nou sijè a pi byen. Pou moun ki pèdi yo. E m souvan konn ekri sa nan kòmantè m yo, pwodiktè a avèk reyalizatè a se 2 moun ki byen èvi de sa y ap fè a. Sa vle di ke si nou wè gen bagay nou ti jan pa konprann, se toujou retounen al gade premye epizòd la jiska sa nou lage an dènye a, n ap eseye konprann sa ke nou vle vann nan. Ok, sa ke mwen te vle di, gen anpil fwa gen anpil moun ki konn inyore kisa k yon papa. Poutan, ojis, yo pa konn ki wòl yon papa vre. Paske, yon jèn fi konn ansent, premye sa k rive nan entansyon l se jete. Men papa li menm li pa janm gen sa nan entansyon l. Se sa Yon Sèl Kontwòl vle vann nou pou l montre yon papa gen anpil lanmou pou pitit li. Kit li te yon pitit fi, kit li te yon pitit gason, yon papa toujou gen anpil lanmou. Paske Yon Sèl Kontwòl li menm, bon, papa l te pwouve l sa, e poutèt sa li vle vann nou sa tou an imaj pou nou eseye konprann papa yo toujou renmen pitit yo. N ap wè nan seri a kote ke lè jèn demwazèl la te ansent lan, w ap wè Yon Sèl Kontwòl te di li pa pou li. Men aprè w ap wè Yon Sèl Kontwòl vin rantre nan moral li, li di bon m pral fè yon jan pou m kòmanse sanble kòb mwen, bagay sa yo, pou m wè kijan m te kapab pran swen pitit mwen, pou demwazèl la achte leyèt, pou l achte tout bagay ki ka bon pou yon bebe. W ap wè demwazèl la li menm li te gentan gen zanmi l, sè l, kouzin li k ap fè tèt li, jiskaske yo te met yon bagay nan tèt Yon Sèl Kontwòl, yo te di li jete pitit lan. Poutan e pa t janm vre. Gen moun pou lanmou yo, pou seri a ki gade l de 1 jiska kote nou rive a avèk konpreyansyon, ki konprann istwa a an file an egi. Men gen moun tou, pafwa kòmantè yo m ap gade ki just sote sou yon epizòd. Pa egzanp, li pa gade 1, 2, 3 epi l just sote sou 5 lan. Epi li pa konprann istwa, li jis eseye bay yon kòmantè ki pa apwopriye avèk sa ke nou vle vann nan. M panse ke istwa a vrèman bèl, nou tout n ap renmen l. Nou mèt poze san nou, moun ki sote sou istwa nan epizòd 5, m ta renmen nou rann mwen yon ti sèvis. Ale nan 1 jiska kote nou rive a la, n ap eseye konprann istwa a pi byen. Gen moun tou ki pa konprann. Gen kèk ti retou an aryè ke nou fè, fòk nou eseye met tèt nou an plas pou nou wè sa. Paske m pa ta ka gen yon ti pitit vre pou l gen 6 an pou m pa esplike l men kijan manman l te ye ansanm avè l. Nimewo 8 lan, piske Nex Yon Sèl Kontwòl kounye a gen yon chanèl, pwodiktè a ap wè kijan l te kapab pran nimewo 8 lan pou l poste sou chanèl Nex Yon Sèl Kontwòl la. Nimewo 8 lan li pwobab pou nou jwenn li sou Nex Yon Sèl Kontwòl. Pi gran sipò nou ka ban mwen se jis abone m. Si nou vle ede jèn an Ayiti k ap fè efò, ki gen yon chanèl, se jis abone yo. Petèt lòt èd yo ka vini aprè. Tout moun ki renmen mizè yon papa pase pou pitit fi li a, lè nou jwenn li sou chanèl Nex Yon Sèl Kontwòl la, m ta espere tou nou tou abone. Lè sa l ap bon, paske se yon nouvo chanèl Nex Yon Sèl Kontwòl genyen. Se sou li pwodiktè Roody Brown pral lage epizòd la. M espere nou konprann, m ap tann abone nou jis pou nou ka mete m a nivo.